Real Madrid fè 1 a 1 kont ekip Al Hilal la. Gonzalo Garcia, ti jèn sa ki ranplase Kylian Mbappé nan ekip la, se li ki te fè gòl Real Madrid la, sou yon pas de Rodrygo. Balon frape nan tou de pye misye, doub kontak epi balon moute. E li twonpe gadyen an, Bono. Misye nan kouri. Wè, non, se penalti li t ap rechoute. Misye te ouvè skò pou Real Madrid, nou te nan 34èm minit de jeu. Ann di byen avan sa, Vinicius te pran katon jòn, 15èm minit de jeu, se pou similasyon. E yon aksyon Real Madrid prale e nan wout kan an. A yon moman done mwen m te panse se Koulibaly yo bay katon, jiskan m ap di sanble ke Li te ka pran wouj. Li te ka pran wouj si l pa dènye defansè, men finalman se Vinicius abit la bay li, ki li menm, abit la jije misye te simile sou aksyon an. Vinicius zonbi. E Ruben Neves pral egalize pou ekip Al Hilal la. Men vrèman gen pennal. Mwen deja m pa konprann poukisa Asensio fè aksyon sa a. Kòm pa gen raso, misye merite 2 3 kout raso nan po tèt li. Pou mwen, pa gen pozisyon danje danje la pou oblije fè fot sa k vin bay pennal la. Pa gen anyen, yon arbitre entèlijan mèt la. E apati de la, Ruben Neves pral egalize pou ekip Real Madrid la. Al Hilal se ekip ki gen balon an. Apre sa, wè pwonostik yo, wè 2 3 chif. Ann di nan premye mitan an, Al Hilal se ekip ki te gen balon an plis. 53%? 55%. 45 pou Real Madrid. E nan menm mitan sa yo fè 11 chout, Real Madrid te fè 5. Donk Al Hilal vrèman se ekip ki te gen kontwòl match la plis nan premye mitan sa. Ann di, o final, match la fini 1 a 1, men Real Madrid pral repran dezyèm mitan an li menm. Nan dezyèm mitan, Real Madrid ranvèse bagay yo, 52% balon pou li, 48 pou Al Hilal nan tout match la. 19 chout pou Real Madrid, 13 pou Al Hilal. Epi nan 19 Real Madrid la gen 7 ki kadre, nan 13 Al Hilal la gen 2 ki kadre. E lòt chif ki enpòtan pou nou te wè anndan match sa, se ke gen 4 katon jòn, 3 pou Al Hilal, youn pou Real Madrid, gen 11 kònè, 6 pou Al Hilal, 5 pou Real Madrid. Men Real Madrid jisteman te ka fè 2 a 1 an, paske nan fen match, ekip sa jwenn yon penalti, aprè konsiltasyon VAR la, abit la bay pennal pou ekip Real Madrid la. Pennal oubyen pa pennal? A. Yo di a. Yo di a. Pennal la. Kòman penalti a? Yon balon. Bon, se vre, men jwè a detache paske nou wè bouch Fran Garcia, men lè w gade, si w ap entèprete aksyon an, dabò, jwè Al Hilal la, li gen kontwòl balon an. Epi se yon balon ki pa gen danje. M panse ke mwen menm se pa jan de penalti nan match epi m pral, li pa menm pou mwen, li pa menm yon penalti 50-50 kote ou te gen dwa di sa. Ou konprann sa m di w, se vre ke men aryè a detache vre, men pou mwen pa gen penalti, m pa wè se yon aksyon penalti. Omwen si se yon balon vrèman ki te gen danje pou te gòl, m te ka konprann, men se plis yon balon ke jwè Al Hilal la sou aksyon an, epi Fran Garcia pa pran wout gòl la. Wè, wè. Ou konprann? Se Gonzalo Garcia, e pa, w ap pale pou... Fran Garcia, se pa, non, e pa Fran Garcia, lateral goch la. Wè, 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 wè. Se li menm, wi. Ah, wi, wi, wi. Ou konprann? Men jwè Al Hilal la gen kontwòl balon an. Anplis, se pa yon balon Fran Garcia prale. Wè, epi abit la, bon, petèt jije ke men misye li menm frape nan vizaj li, efektivman nou wè sa, men se de penalti ki a entèpretasyon, gen de abit ki p ap bay li. M pa menm wè l 50-50 menm mwen pou mwen menm. Gen abit ki jije yo p ap bay penalti sa yo, men o final se sa. Bon, kòm gen bouch pete, abit la gen dwa chita sou li, men se pa aksyon ke pou pral sifle penalti. Bon, abit la ale nan VAR dabò. Wè, men ou konn sa k gen nan bagay sa yo, e sa k fè m di a l'interprétation de l'arbitre. Ou wè lè mòd aksyon sa yo, e petèt sa e ki bizar nan foutbòl la. Si mòd aksyon sa fèt nan mitan teren, pa egzanp, y ap bay fot. Ou dakò si yo bay fot pou sa, l ap fot? Bon, wi, nan penal. Men poukisa ou pa ka bay penal? Wi, men pa bliye. Ou konprann lojik la? Wi, non. Gen de ti fot ou ka pran. Men se jwèt la menm, wi. Gen de ti fot w ap dakò ke si l pa nan sifas la, nou ka. Wi, men non, men tout fot. Wi, men sa ou moun ka di w Bertinie. Tout fot se fot. Kervens, èske gen penalti, wi ou non? Tande, tande, men nou nan analiz pou moun yo konprann. Nou dakò tout fot se fot. Si sa fèt nan mitan teren. Wi, tout fot, tout fot se fot, tout fot pa menm bagay. D'où premye pati analiz mwen m te di, gen de aksyon se a l'intention de l'arbitre. Kounye a, kòm penalti a li menm, gon konsekans dirèk li ka gen sou match la. Li enpakte match la. On fot ki fèt nan 45 mèt nan teren an, san pa gen danje. Sa, ou ka toujou di ou bay li paske pa gon konsekans dirèk. Men ki fèt nan sifas reparasyon, ka gen konsekans dirèk. Men, Aprè, si bagay la ka fot nan yon lòt pati nan teren an, nan sifas reparasyon an ka fot tou. Paske se pa yon men k sòti al konsa. Men ou konnen men kote m bay defansè a tò tou, malgre tout sa n ap di yo. Li manke entèlijans. Non, men defansè a wè Fran Garcia. Paske gon kote l voye tèt li konsa, e paske l wè Fran Garcia l al dèyè kouvri balon an. Men gon bagay mwen sèten, misye pa fè l a entansyon pou l al fè fot sou Fran Garcia. L al pwoteje balon an, men l ale de fason delibere, entèlijaman al chache kontak la. Epi li jwe labit la bay pennal, men domaj pou Real Madrid paske Valverde pral rate pennal la ki fè yo pa sòti a viktwa pou premye match yo nan konpetisyon an. Si Fran Garcia ta prale wout gòl la, menm si se pat entansyon mwen, mi tap penalti wi. Se paske se yon balon paralèl. Yeah, se deyò balon ap sòti, deyò sifas la balon ap sòti. Valverde pral rate pennal la, Bono kenbe l an 2 tan. Valverde pat bon menm. Valverde kouri al pran, e wè si l ka pran rebon, finalman l pa jwenn anyen. Bono se. Pa gen fot sou rebon an, ou pa rewè l? M ta renmen. M wè gon ti kontak, men abit la pa menm al gad sa. Abit la pa menm al gad sa. M wè ta sanble Valverde lan moman l pral jwe l, gon kò a kò, m pa rewè l pou m pa avantire m twòp ladan l. Non, m pa rewè l. Men abit la pa menm, abit la pa menm tounen sou li. Abit la pa menm tounen sou li. 1 a 1, men vrèman, si m gade match la nan globalite l, Al Hilal pa demerite nul nan. Paske yo te bay Real kèk pwoblèm. Sitou nan premye mitan an. Gon towo k rele Salem, Trent Alexander-Arnold, misye fè Trent Alexander-Arnold wè tout koulè. Ekri, mete Vinicius, Alexander-Arnold. Non, nou pral vin nan endividyalite yo. Non, men gen de moun pa bezwen Kervens. Arnold, Vinicius, Rodrygo, mete non. Bellingham, Valverde, n ap mete yon ti kote paske fòk gen ti nòt wi, nèspa? E Nathan Laguerre. Ap gen ti nòt. Huguens Legrand. Se premye match Alonso, kijan w te wè, kijan w te wè. Mèsi mesye. Ekip la avèk e san balon, ekip sa, ekip Real Madrid la ki li menm nouvèl vèsyon sa. Wi, nou ka di son nouvo antrenè, men sa gen nan mòd chanpyona sa, sa gen 2 3 semèn ekip yo t ap jwe tou. Sa vle di malgre gen de eleman k antre e anndan ekip la, Trent Alexander-Arnold, Dean Huijsen, yo antre anndan ekip la, men osati la, pi fò jwè yo se de jwè sa gen 2 semèn yo t ap jwe ansanm. Kijan w wè Real Madrid nouvèl vèsyon sa pou premye match? Nou p ap kouri fè konklizyon ativ, men gen kèk bagay nou wè pou premye match yo. Sa ki sur, Xabi Alonso gen anpil, wè Kevin, si m peze, anpil travay. Fòk moun yo konprann, li klè ke ou pa ka ap analize ekip yo pou pa analize kondisyon fizik yo. Li klè, li klè si nou gade gon grenn ekip ki rive sen fizikman jiska prezan li rele Paris Saint-Germain. Si gon ekip ki rive sen fizikman, anba chalè, tout sa l mande l rele Paris Saint-Germain. Avan yè, Atletico Madrid kuit fizikman. M p ap pale pou ekip ki sòti an Amerik di Sid oubyen nan lòt kontinan yo, men ekip ewopeyèn yo, sitou ki te sòti nan Lig Chanpyon, mwen estime ekip yo lou, yo kuit fizikman. Atletico Madrid avan yè, li klè, e jodi a, li klè ke odela, m pral manyen lòt aspè, men li klè ke Real poko menm a, menm yon ti zòtèy nan fizik la, nan preparasyon an. Ekip la poko prè. Ou wè ekip Real la, li lou. Ou pa, si se pou Xabi Alonso, ou poko wè anyen menm. Menm, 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 poko gen anyen. Paske sa Xabi Alonso t ap mande, fòk ekip kouri anpil. Fòk gen blòk ekip. Okontrè, gen, ou gen enpresyon gon distans ant Asensio e Dean Olsen. Ou gen enpresyon gon distans ant isi a, Jakmèl, ant 4 defansè yo e mitan teren an. Ou gen enpresyon gon lòt distans ant mitan teren e atak. Poko gen anyen. Menm o nivo animasyon, poko di a gon set play la. San balon, ekip la lou. Men, m kwè ke m pa konnen kòman preparasyon fizik la ye, men jwè yo, Kervens yo kite anpil plim. De pil match yo jwe, de match, yo jwe pil match nan sezon an, nan chanpyona, an Lig Chanpyon, plis vwayaj yo avèk seleksyon. M ap genyen vrèman, m kwè ke si gon analiz wo m ap fè sou ekip Xabi Alonso a, m kwè l ap prè nan twazyèm match la. Pa gen anyen. Bon, kote Arnold la, m ka jwe. Wè Arnold kòm lateral jodi a, nan bò pa l la, m ka jwe ladan. On bon zokora? An bon zokora, m ka kouvri espas, sa lè m pran lèl sa a pou li. Pwochen match Real Madrid se kont Pachuca. M kwè ke, m kwè ke ekip la kapab moutre yon bagay anplis se nan twazyèm match, paske m kwè ke sekèl preparasyon an, li nan pye yo toujou. M pa wè anyen serye, lè m di anyen serye pou di, a, nan atak la, jan Rodrygo ap varye, jan Vinicius ap varye, ti jèn yo te mete ap varye gon bagay. W ap pale de Gonzalo Garcia. M pa ka di, a, mitan teren an la, li deplase an sikonferans kote ke gen moman Valverde enteryè, gon moman l medyan defansif, gon moman Bellingham, m pa jwenn anyen. Epi, nan replasman defansif la, nan replasman ekip la, se menm bagay. Travay Xabi Alonso anpil, e okontrè de Al Hilal, ou wè yon bagay. Èske w wè ide a? Wi, byen si. Men fòk nou rekonèt tou, Al Hilal pa t nan dimansyon konpetisyon Real te jwe o nivo depans enèji, paske li klè ke Simone Inzaghi ou gentan wè yon defans a 3, yon 3 5 2, 5 3 2 san balon, ou wè sikui preferansyèl la, se eksplwate do Arnold, paske Salem avèk Lodi, se vre se la demi lateral goch oubyen ou te gen dwa di bon, gen moman tou Al Hilal a 4, gen de moman l a 3, l a 4, e moun ki t ap jwe devan, bon, Elodi ki te kòm lateral, prefere m di Al Hilal te a 4, epi plis Salem, ou konprann? Duo sa, kit se Al Hilal te nan 4 2 3 1. Wi, men gen de moman l a 3, yo anime a 3, se sa m te vle di, yo an 4 2 3 1, men yo anime a 3, lè y ap anime yo a 3, ebyen gen de moman duo ki genyen Lodi plis Salem nan, yo pase nan do Arnold, yo fè overlapping, se sa k rele ekip la genyen yon sikui preferansyèl sou teren an, e Al Hilal gen moman lè w gade ni a dwat ni a goch ekip la fè triyang, kote ke yo sòti nan ti espas yo, e Real eseye fè yon pressing men se pa pressing ki konpak, yo sòti anba pressing nan, kit se a goch oubyen a dwat, kit se Lodi oubyen pòtigè a ki se Cancelo, Cancelo a dwat. Yo jwenn yon jeu de pair ni a dwat ni a goch, gen triyang, ekip la disponib, sof ke mwen panse ke yo te manke, e balon an te manke sikile nan espas yo avèk yon vitès pou te deranje Real, men o nivo kontni, o nivo teni, ekip Al Hilal la te byen, e te agreyab pou te wè, anfas, e pye jwè Real yo, ou pa ta di yo leve nenpòt 50 sak siman yo mete, non. M panse ke travay la vrèman lwen, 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 men kòman kritike yon antrenè ki apèn pran yon ekip, 9 jen, m kwè premye antrènman li, gen anpil bagay pou l mete an plas, men de sa m wè, Real gen anpil, anpil travay pou ekip sa prè. M kwè sensèman, w ap jwenn yon pi bon vizaj Real apati de twazyèm match la. Pou mwen se sa. Pi bon pou Real, m panse le fèt ke yo kòmanse match la kont Al Hilal, yon ekip ki li menm pi bon nan zòn li an, ki gen yon antrenè la ki rapidman sa l bezwen mete an plas la kòm lide li pase. Sa k fè m di sa pi bon pou ekip Real Madrid la, se paske lè yon ekip gen chanjman antrenè, lè yon ekip ki li menm gen yon konpetisyon ki fèk kòmanse pou li, li pa a pwen, ant fatig a dènyè konpetisyon li te jwe a, avèk chanjman jwè, lè w kòmanse kont yon lòt ekip ki ba w kèk pwoblèm, sa fè gen de bagay ou dwe al regade pou al prepare. Ann di Real te kòmanse kont yon lòt ekip, 4-5-0, menm lè Real pa t twò bon dans le jeu. Men yo te efikas, ekip la te gon lajès an defans. Oakland City. Wè, yo te gon lajès an defans. Sa t ap fè petèt ekip la wè pa gen twòp bagay ki pou chanje. Men kounye a, a lenvès, lè w kòmanse fas yon ekip ki ba w tout pwoblèm sa yo, ki ekip la li menm pa moman te ka desou w pandan w t ap mennen sou li, ekip sa te poze ekip pwoblèm, sitou youn nan bò ou ranfòse w sou bò dwat la, ekip sa devore w sou bò dwat la. Yo manje sa, yo manje lèl sa. Kounye a sa pral fè Xabi Alonso reflechi pou pwochen match yo. E reflechi pou pwochen match yo se di, si n ap toujou jwe ak Trent Alexander-Arnold la, kijan n ap fè pou n kouvri bò dwat la? Sa vle di kijan pwojè defansif la ka pwoteje misye li menm kòm aryè dwa. E nan bagay sa a, m panse ke se pi gwo travay ke Xabi Alonso pral gen pou fè, paske bagay la yon ti jan konplike la. Li konplike paske anfas la se te Salem. Se te Salem, lè m di Salem lan, bon, j'ai rien contre le joueur, dayè m pa menm konnen l. Men se pa pi gwo nivo a. Mete yo de, Lodi a Salem. Wè, Lodi a Salem, se te moun sa yo k anfas. Pou nou wè tout sa k rive nan premye mitan, jan yo jwenn do, e n te konnen pwoblèm an defans Trent Alexander-Arnold. Gwo travay Alonso pral gen pou l fè pandan sezon, e jwè a tou li menm si l vle pwogrese, pou l rete nan elit la tou. Se, bon, Alonso dabò, pwojè defansif la dwe. Premye baz travay la. Wè, se, li dwe ap pwoteje misye. E ou menm tou kòm jwè. Men fò di Fran Garcia e menm, e menm bagay la. Men m pa kwè Fran Garcia ap rete kòm lateral goch ekip sa. Anben ok. Kounya lè Trent Alexander-Arnold, ekip la ka toujou fè yon bagay pou pwoteje w. Men ou menm tou, fòk ou di ou chanje kay. Fòk misye pa alèz tou. E pa alèz la, e sa k fè mwen m ap, m pral renmen wè kijan Dani Carvajal ap tounen. Ay, ay, wi, mèsi. Paske deja se yon lejand nan Real Madrid, Dani Carvajal. E avan l blese a, l jwe yon gwo Lig Chanpyon. Enben byen si, meyè jwè final Lig dè Chanpyon an. M pral renmen wè kijan Dani Carvajal ap tounen. E jan l ap tounen an tou, pral di ke Trent Alexander-Arnold ou pa konfòtab. E sa pral bon pou ekip Real Madrid la lè w rive nan yon sitiyasyon kote jwè sa k fèk vini an, li sot nan ekip Liverpool la. Li se deja prezan e avni pa rapò avèk laj li, kalite l genyen. Men pandan l la tou, li dwe sou presyon. E sou presyon an, se pou l leve nivo an defans. Paske, si gon kote Dani Carvajal bat li bò tèt, se an defans. Malgre se pa yon ekselan. Malgre bon gwo gwo non, men la wi, byen si. Men Dani Carvajal kòm lateral dwèt konfòtab, byen si. Sa vin fè ke Trent Alexander-Arnold kòm lateral dwat li dwe pwogrese. Sinon, depi pwojè a pa ka pwoteje l tou, paske jwè nou te toujou konnen l nan Liverpool, men pa moman pwojè defansif la pwoteje l. Si pwojè a pa ka, pwojè defansif la pa ka pwoteje l li menm kòm aryè dwa, bagay la ap konplike pou Real Madrid. Paske lè, lè w jwenn Salem mèt la, non, gon moman se Balde, Nico Williams, gon lòt moman se yon lòt ekip li menm. Son lòt ekip an Ewòp. Gon moman la Désiré Doué. Wè, wi, gon moman se Kvaratskhelia, gon lòt moman se ap ti nèg City yo. Si n jwenn yo. Jérémy Doku ka deranje. Wi, se gon moman se moun sa nou pral jwenn. Donk ekip Real Madrid la fè nul sa a. E m panse nul sa li menm, li bon pou yo, advèsè sa bon pou yo. Real Madrid pral wè kèk bagay li dwe korije. Al Hilal te kapab fè mye tou, yo pa klinik non. Enben, se sa yo peche nan dènye jès yo. Se diferans sa k gen avè yo a. Men m pa konnen, tou de se de antrenè k apèn rive. Ou santi ti touch Simone Inzaghi a vit. Paske atansyon, Al Hilal te gen Jesus li voye l ale. Pa gen e kèlke jou tou, Simone Inzaghi pran ekip la. Menm jan nou di, menm jan nou di kèlke jou Xabi Alonso pran Real la, men se kèlke jou tou, e Simone Inzaghi pran ekip la. Ou wè li, e se vre l poko klè pou l gentan di l jwe yon defans a 3 paske se yon adèp defans a 3, men ekip la anime a 3, ou wè balon an, ou wè zòn preferansyèl ekip la, ou wè circuit de passe ekip la, epi ou wè asiz teknik ekip la. Li klè ke ekip yo pa nan menm nivo. O nivo jwè, men sa k t ap fèt sou teren an, ou wè gon bagay anplis vit vit pou Simone Inzaghi. Men jodi a, jan m di w la tou, atansyon tou, Al Hilal pa t nan konpetisyon ki mande yon depans enèji e yon depans mantal, menm jan Real te ye nan Lig Chanpyon an. Men jodi a, si se pou jodi a, ekip Real la pa moutre anyen, anyen menm, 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 menm. Men se sa e ki genyen an. Ou konprann? Li pa moutre anyen menm. Mwen m panse, preparatè fizik ekip ki nan Coupe du Monde des clubs sa, ekip ki gen gwo pwojè. Sa vle di, lè m di ekip ki gen gwo pwojè yo, lè sezon 2025, 2026 ap kòmanse, yo di ekip sa yo, pwojè ekip sa yo, se al fè triple. Gen konpetisyon domestik yo, gen konpetisyon rejyonal yo. Preparatè fizik ekip sa yo pral gen gwo travay nan men. E m pral ba w, match jodi a gentan moutre n kesyon siy fatig yo. Nou sot nan yon sezon la, Vinicius, Kylian Mbappé, bon, Kylian Mbappé pa jwe li menm. Rodrygo pa t jwe a Brezil. Ki te deja pa t fini sezon an a Real Madrid, li pa t ap menm jwe pou kesyon pwoblèm fizik. Nou wè Bellingham ki t al jwe avèk Langletè. Nou wè pwoblèm fizik la, Valverde avèk Uruguay. Sa vle di, de fen sezon 2024, 2025 lan, lè Real Madrid te nan batay a yon moman done avèk Barcelone nan Liga a, pou jan l fini, ti deplasman jwè yo fè, y al jwe avèk seleksyon yo, rive la, Men pa bliye, menm jwè sa yo te fè yon deplasman kanmenm pou y al jwe koup entèkontinantal. Yo jwe Sipè Koup, yo jwe Sipè Koup Despay. Avan match sa, m kwè yo jwe 62 match an sezon. Yo jwe Sipè Koup, yo jwe final Koup di Wa. Se plis ke Paris Saint-Germain, ki li menm te gen Lig dè Chanpyon, ki te jwe 58 avan konpetisyon sa. E lè m di preparatè fizik yo pral gen yon gwo travay pou yo fè a, se deja prepare ekip sa pou konpetisyon sa. Prepare l pou kòmansman sezon an. Paske lè w sot nan yon konpetisyon konsa, ann di ekip k ap rive pi lwen yo, k ap fè demi final, oubyen k rive nan final 13 jiyè. De 13 jiyè jiska kòmansman mwa dout, se petèt yon mwa. Ap gen yon ti moman preparasyon. Jwè sa yo pral vin retounen. Yon semèn, 2 semèn poz. Men kote travay nèg sa yo pral pi di. Se mete ekip sa anfòm lè solèy la ap leve an Ewòp. Janvye, fevriye. Mas. E la a, pou mwen, nèg yo pral gon gwo, m pa konn si l toujou la non. M pa konnen si Alonso tou vin a moun li. Preparatè fizik ekip sa yo pral gon gwo travay pou yo fè. E lè Real Madrid, lè Paris Saint-Germain ki la, lè City yo. Grenn Paris Saint-Germain la sen fizikman. Non, moun yo, men wi, men Paris Saint-Germain ou pa konn kijan l pral ye. Men sa e petèt Paris Saint-Germain li menm avantaj li ka gen sou lòt advèsè yo. On ekip B ranfòse l ka genyen chanpyona a, nan chanpyona l ye a. On ekip B ranfòse l. Bon, nou pa konn kòman sa ka ye nan dezyèm tou. Men, Non, w ap pale ki dezyèm tou? Dezyèm tou konpetisyon sa a, Koup di mond dè klèb la. Paske pa bliye, gen yon preparasyon ki fèt. M pa konnen, jodi a, mwen ta plis renmen tande pawòl preparatè fizik yo ke m tande antrenè yo. Paske pa bliye, ou gen dwa wè ekip Real Madrid la, se yon preparasyon ki fèt kout, ekip la kapab kòmanse pran fòm li apati de uityèm de final. Pa bliye, preparasyon fonsyè se youn nan bagay ki presye nan analiz jwèt la. Odela de plasman, replasman, 3 5 2, 4 4 2, kouvèti espas, e triyang sou tout teren an, men gen yon aspè primòdyal nan analiz yo tou, se preparasyon fizik la. Sa ka rive gon ti mini preparasyon fizik ki fèt la pou Real Madrid, epi ou wè apati de uityèm e kar de final, ekip la monte nan entansite li, nan volim. Ou gen dwa wè gon volim presyon yo fè sou jwè yo la ki kite pye yo lou. Moun ki jwe foutbòl plizoumwen wo nivo yo, yo konprann sa m ap pale a. Ou konn gon preparasyon Kervens ki fè tout pye w lou, tout kò w kraze. Epi gon moman ou pral jete tout bagay sa yo, e poutèt sa mwen kwè, mwen kwè ke apati de twazyèm match, ou kapab jwenn yon Real pi anvi, pi tonik. Paske sa m wè jodi a la, eta ekip sa lou a, mwen kwè ke son dimansyon preparasyon fizik ki sou yo, ki rann yo lou, e m ta renmen tande pawòl, epi fò moun yo konnen, odela de tout bagay sa yo, chalè Kervens. Chalè sou jwè yo. Ou konprann sa m di w, men, si se pou, si se, pou mwen m ap mande depi kilè m pa wè Real osi lèd, jwe yon match osi medyòk. Ou konprann sa m di w la? E travay la anpil, Xabi Alonso, m kwè ke nan travay ou, m kwè ke ou gen kalite, men jodi a, bagay la konplike, bon.